Talè, Sonèt, ou serye la radòt sa menm fè defanm nan? Non, sa pa radòt, cheri. Talè, yon ti bagay yo t ap fè avè w an kachèt kounye a ou bezwen bag. Poukisa tout istwa sa a? Yo, m tèlman fatige la. M pa nan kisa m pou wè cheri a non. Jodi a fè m wè l kanmenm. M pral rele l la talè la, m gon sipriz pou li la. Cheri! Cheri! Kiyès ki cheri? Manje m te di w m grangou. Oh, kòman w reponn mwen la? Maskoda sou moun. Oh oh! Ki zen sa mezanmi? Kote w wè zen? Premye zen se pwason yo kenbe avè l. Kòman w ap pale avè m la? E pa madanm ou m ye, fason w ap pale avè m la. Kilè m te met bag nan men w? Oh oh! Madanm chèche kote grat ou tande. Lè m two fatige lè w ap vin anniye m la. M pral pran kiyè m met nan manje a. Kiyè? Pou manje oubyen pou mwen menm? Ou pap manje? M pa vle! Oh oh! Soti devan m tande madanm. Soniel ou fè m sezi. Kòman w ap pale avè m la menm? Jan w wè l la. M pa santi m ka pale tande demwazèl. Kounye a demwazèl m ye pou ou? M bon m trete w demwazèl. Ou bliye si m lakay ansanm avè w demwazèl m ye pou ou kounye a? Ou bon m trete w demwazèl. Oh oh, kòman w t ap trete m menm? M te di w grann nana. Oh oh! M sezi. Gad jan Soniel ap pale avè m. Ou pa gen anyen pou fè? Eskize frè m. M kouche pou m tou fatige la menm. Prensès mwen. Konsa mwen bay bag la, li mèt fè sa li vle. M ap di madanm mwen te marye avè w, m tande yo menm si pa mari m m te marye. An se pou fanm sa ki fè ou tap trete m jan ou tap trete m nan? Ebyen telefòn sa mwen avè w ye. Se pou fanm sa? Telefòn sa mwen avè w ye wap chire krèk zò ladann nan. Se pou fanm sa ki fè w tap trete m jan wap trete m nan? Sa w bezwen telefòn mwen? Konn manyen telefòn mwen? Pran telefòn nan kraze l. Ou bezwen mouri. Si m pran l èske m mèt kraze l? M konn manyen telefòn ou? Se pou fanm sa ki fè w pale avè m jan w pale avè m nan. Èske m konn manyen telefòn ou? Depaske w la. Oh oh! M vrèman sezi. Gad jan, gad jan Soniel ap pale avè m poutèt fanm. Ki fanm? Men ou ta mete m okouran cheri, ou ta dwe mete m okouran. Bon, Men ou pa dwe ap trete m jan w ap trete m nan. Mwen te wè la, tande. Ale. M sòti, m kite, zen sa, m kite kay la pou ou tande, m sòti. Gadon zen. M kite kay la, m tande w ap vin. M konn gade telefòn ou? Pa gen pwoblèm. Konbyen fwa m konn gade telefòn ou? Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Konbyen fwa m konn gade telefòn ou? Ou mèt ale. W ap chire krèk zò m kouche, w ap chire krèk zò nan telefòn mwen. Ben m defwe dwèt nan zò wi. Gad kòman Soniel ap trete m. Oh oh. An se pou fanm sa Soniel ap trete m jan l ap trete m nan. Ki zen sa? Nan kisa m pran la menm? Oh oh. Antoulèka. Soniel deranje m wi menn. M tande l bezwen m. Alò li serye l pa gen dwa l di m non. M pral chache, fò m wè kote Soniel ye a, m pap bay li gen sa menm, fò m wè. Fò m kenbe l jodi a menm. Jodi a fò m kenbe Soniel menm jodi a. Sa l ap mennen an fò m konnen. M ap fè Soniel respekte m. Kote l fè la menm? Epi w anbrase m twò fò wi, kisa k genyen? Poukisa? Bon cheri anfèt, ou konn sa k fè m rele w. E kote sipriz la? Ah sipriz la la talè cheri, fò n fè ti pale ansanm avè w. E pale kisa? M gen bon tan m pa wè w bagay sa yo. E kòman w ye menm? Pale cho, pale cho. Kòman w ye cheri? Ou genlè pa konprann mwen la, èske m pa devan w la? Si w sèke si m devan w la, m anfòm. Non, ou ka, ou ka, m k ap gade w lè w di m anfòm. Men enteryèman ou pa anfòm. Gras a Dye m anfòm pase m la. Byen ok. Yo, ou konn sa k fè m rele w la jodi an? M avè w nou gen anpil tan n ap fonksyone bagay sa yo. E jodi an menm, relasyon an vle rann li ofisyèl. Talè, ou pral nan egzamen? Ah, se pa sa, cheri. Dat lekòl fèmen. M vle rann li ofisyèl, bagay sa yo. M pa vle bagay an kachèt. Ki egzamen k ap fèt? Bon, apati de jodi a, cheri. Veux-tu m'épouser? Talè, Soniel, ou serye la radòt sa w ap vin fè devan m nan? Non, sa pa radòt, cheri. Talè, yon ti bagay t ap fè avè w an kachèt kounye a w bezwen bag. Poukisa tout istwa sa a? Men cheri, paske m renmen w. E kote w vòlè bag sa a? Achte m achte l. Manti! Ou, sa vle di w te gen lajan pou achte bag epi w pa t ka gen lajan pou voye m nan estidyo, se pa vre? Non, m te di w tande. Sa vle di, oh waw! Bon m di w, ou konn sa pou w fè a bag ou a? Si te vòlè w t al vòlè l, ou ka revann li, epi ou konn sa pou w fè avè li? Sa m t ap di w la li twòp pou ou, gad figi l. Soumoun. M wè tout aksyon k ap pase la. Men la m te kanpe m t ap swiv ou. Se pou sa ki fè w t ap ban m tout imilyasyon sa yo, se pou bag la. Ban. Men kounye a m ap pran bag la, mete l nan men m kounye a. Mete bag la nan men m. Kounye a, m ta ba w bag la pou met nan men m, ou t ap mete l vre? M wè tout sa w fè yo la, m wè tout nèt wi. Se pou sa ki fè w t ap pale avè m lèd anndan an, ou t ap ban m tout imilyasyon sa yo. Se pou sa. Antoulèka frè m, ret a fanm ou t ap bay bag la, mwen m pa merite bag, rete ansanm avè l mwen m chache wout mwen ok.